Mwen, Modou, m pa, mwen menm, ou wè mwen silantò bwa dodi Donald Kabinay. M pa dwe ret avè w non. M pa dwe ret avè w non. Ok, m pa, oh, m di w sa. An! Silantò, ou toujou nan koze graten sa toujou? Ki an m pa ladan? Poukisa w te met dlo ladan? Talè, graten avè m kiyès ki pi gou? Monchè, m ba lo kare. M devan graten, m pa ka fè ekivalan non. M pa ka fè ekivalan non. Graten an pi enpòtan pase m? Pou m al pran w jis kote sa, jis nan bwa boudèt, m al pran w. Pou m fè w vin isi. E pwoblèm sa m gen avè w wi, Silantò. Pwoblèm sa m gen avè w wi. Depi w nan pale avè m, ou toujou ap repete egzakteman tout ti bagay ki te pase, tout ti detay ki te pase. M pa nan fè replik avè w la non. M pa nan, poukisa m nan tout ti detay la? M vo achte, m vo achte yon bagay pou mwen. Ou achte, ou achte diri a depase. Sa w bezwen vide dlo nan graten an fè? Poukisa w fè sa? Ou pa konnen graten an se vitamin, se vitamin nan manje a li ye, ou pa t konn sa? Enben cheri, kite sa. Kite sa, Silantò. Kite sa. Ok? Mwen li fache anpil. An jwèt te manman m, ou pa gen rès pwa la anndan kay la? Modou cheri m renmen w anpil, ou konn sa trè byen. Ou konnen mwen m pa ka viza w. Sa di jis kote m sot travèse pil dlo sa yo pou m vin avè w bò isit. Men li, men sa k rete wi. M pral kwit ti diri sa. M konnen w ap di m li twò piti. Si w konnen ou gen kòb pou w mete sou li tou ban m al bay sou li. Pase depi lotojou w ap pale pou yon koze graten, yon koze graten, yon graten, yon graten. Modou sa la pou nou bay Jera ladann ou kwè Jera anndan? Jera! Li pa nan lòt chanm nan. Sa pou nou bay vwazinay ladann la. Men sa w bezwen ba li se bon men w ap joure pou graten. M ap kwit li, se la to m ap ba w tout. M ap kwit li, m ap ba w tout, Pa gen pwoblèm non cheri. Ou konnen m renmen w, al met sa nan dife pou m a ou. Met sa nan dife. Ay pou nou boukannen tann bouyi. M tande yon moun ap frape pòt la. Ki moun sa? Ou konn moun nan, ou konn anyen. Kiyès sa? Fèt vini. DS, vwazen. Ki moun sa l di? Moun ou konn abitye ba sèvis lan. Lè solèy la cho chak midi a. Avè w li ye? Moun ou konn, kiyès sa? Poukisa w pa achte kredi nan men moun Modou? M pa di w pou w achte kredi nan men moun Modou. Èske m pa di w pou w achte kredi nan men moun? E pwoblèm sa m gen avè w? Èske m pa di w pou w achte kredi nan men moun? Kòman sa vwazen? Vwazen, an parèt non. M bezwen w. Kiyès ki vwazen w lan? Konnen chak lè solèy la cho ou menm toujou tcheke. Chak lè bagay la blan kenbe ou m tcheke. Modou! Modou men nou menm pran nan chaloska. Kisa? Talè? Ey! Men kanaval deyò. Ki moun li ye Modou? Sa se pou di m ap pale a mari m ap di m hey hey de hell, hey de kwa. Mari? Ki moun ou ye? Ki moun ou ye? M ap koute w katastwòf la monchè, ki moun ou ye? La DS Wenda lenèzi 7 kout kouto, mande bòk pa Monchè, moun ou toujou ap netwaye a, moun ou toujou ap netwaye bòl li a. Moun ou toujou ap netwaye bòl li a. DS DS check. Mon amour de ma vie. Nèg ki konn ap netwaye m nan chak lè solèy la cho, chak lè m santi fredi a konn ap kouvri m nan. Li menm vin dèyè. Vin dèyè non mwen, mwen ou menm wap vin di m hey, hey de hell. Antre, antre, antre. Hey de hell. Sa m tande la Silantò? M te di m tap fout li nan zen, m fout ou nan zen.